pral loure avè w epi pou m priye avè w. Nan moman priyè a, m pa konn si anba ap ka pran tout moun sa m wè anlè a, men sa k ka desann, desann nan moman priyè. Alelouya! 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 Lapè Bondye avè w. Tande byen. Menm si m pa gen Bib, pa okipe w. Ouvè Bib ou ansanm avèk mwen nan 1 Samuel chapitre 1 Samuel chapitre 16. 1 Samuel chapitre 16. Ou ka prete m yon Bib, pastè? 1 Samuel chapitre 16. À la gloire de Dieu. God. 1 Samuel chapitre 16. Kite m li pou ou. Alelouya. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Pou m jere lè a, ban m li pou ou apati de setyèm vèsè a jisko 13èm. À la gloire de Dieu. 1 Samuel chapitre 16, du verset 7 à 13. Et l'Éternel dit à Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe à les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Isaïe appela Abinadab et le fit passer devant Samuel, et Samuel dit, celui-ci, et Samuel dit, L'Éternel n'a pas non plus choisi celui-ci. Isaïe fit passer Shama et Samuel dit, L'Éternel n'a pas non plus choisi celui-ci. Le verset 10, Isaïe fit passer ses sept fils devant Samuel et Samuel dit, Isaïe n'a pas non plus choisi aucun d'eux. Puis Samuel dit à Isaïe, sont ceux-là tous tes fils? Et il répondit, il reste encore le plus jeune, mais il fait paître les brebis. Alors Samuel dit à Isaïe, envoie-le chercher, car nous ne nous placerons pas, point qu'il ne soit venu ici. Le verset 12, Isaïe l'envoya chercher, or il était blond, avec de beaux yeux et une belle figure. Le verset 13, l'Éternel dit à Samuel, lève-toi, oins-le, car c'est lui. Samuel prit la corne d'huile et l'oignit au milieu de ses frères. L'Esprit de l'Éternel saisit David à partir de ce jour, et dans la suite, Samuel se leva et s'en alla à Rama. Lapè Bondye avè w. Nan 20 minit m ap fè avèk ou, m ta renmen atire lespri w sou yon grenn mo. Si m ta gon sijè m ta vle atribye avèk tèks la, m ta di w aswè a, orijin ou pa ka anpeche w ou rive nan destine w. Ban m repran l ankò. Ban m redi l ankò. Orijin ou pa ka anpeche ou atenn destine w. Ban m eseye fòme l nan bon jan kreyòl. Jan w kòmanse oubyen kote w sòti pa ka anpeche w fè eksplwa nan Bondye. Èske m gen yon moun k ap tande m la? Si m ta vle pran l an yon lòt tèm oubyen yon lòt sans, m ta ka di, kòmansman w pa vle di finisman w. Jan w kòmanse a pa vle di se konsa w ap fini. Èske w ka ba yon zanmi yon lanmen pou di l sa pou mwen? Di jan w kòmanse a, se pa konsa w ap fini. Ah, m pa gen anpil tan. Èske w ka gade yon dezyèm moun pou l di sa pou mwen? Di jan w kòmanse a, se pa konsa w ap. M kòmanse santi w. Chache yon twazyèm moun, di l sa pou mwen. Di jan w kòmanse a, se pa konsa. Si w ka leve chache yon katriyèm moun, di l sa pou mwen. Di jan w kòmanse a, se pa, wi, m kòmanse santi legliz la la. Si w ka pran yon senkyèm moun, di l sa pou mwen. Di jan w kòmanse a, se pa konsa w ap fini. Èske w ka ba yon moun yon akolad pou di sa pou mwen? Di jan w kòmanse a. M santi Bondye voye m vin di yon moun aswè a, jan w kòmanse a, se pa konsa w ap fini. Alelouya. Praise the Lord. Men byeneme dan le Seyè, anpil fwa, gade grip fè respè avè m anvi preche levanjil. Anpil fwa kòmansman w, kòmansman pa janm fasil. Anpil fwa si w ap gade sou jan w kòmanse, ou ka pa janm met nan tèt ou si ou menm ou gen pou moun nan lavi w. Si w gade orijin ou, nan ki vant ou sòti, nan ki katye w te leve, nan ki zòn ou te sòti, nan ki kote w te rete, jan manman w te rele, nan ki lekòl ou te fèt, ou p ap janm panse si Bondye ka leve w an dinite. Lapè avè w. Men gon pawòl David di, De la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent, pour le faire asseoir avec les grands. Jan w kòmanse a, se pa konsa w ap fini. But now, si m ta vle bay chak moun ki la aswè a mikwo sa pou m ta di yo, ki jan w te kòmanse? Gade yon moun ba l lanmen, di pa bliye pase w non, pa bliye pase w. Si m ta vle di chak moun ki la aswè a, ki jan w te kòmanse? Ki orijin ou? Ki nati w? Kote w sòti? Ki temwayaj ou? E gen moun jodi a, menm adrès li pa t genyen 10 ans de cela, 20 ans de cela, kay li pa t gen nimewo. Men byeneme, kòmansman toujou di. Gen de etap ki difisil moun fè nan kòmansman. Nan kòmansman, gen sa yo rele soufrans. Nan kòmansman, gen sa yo rele eprèv. E sa k fè chak moun ki egziste, lè w se kretyen, lè w nan yon moman de soufrans, avan w mande Bondye poukisa m ap soufri konsa, fò w mande Bondye ki orijin soufrans ou an. Ban m eseye ale rapid avè w. Ou tande, homme de Dieu? Fò w mande Bondye ki orijin soufrans ou an. Ou, an dotre tèm, ki nati soufrans lan. Paske chak moun ki nan yon moman difisil, difikilte a gon nati. Li pa vini konsa konsa. Èske w la avè m legliz la? An dotre tèm, kisa m vle di pa la? Gen moun k ap soufri, se pa sa l fè l ap peye. Wouch. Èske gon moun k ap tande m la? Gon moun k ap soufri, se pa sa l fè l ap peye. Se pa sa l fè l ap peye, ni se pa dyab k ap pèsekite l. Atansyon! Se pa tout soufrans ou ladan l. Se pa tout doulè w ap travèse nan lavi w. Se dyab k ap pèsekite w. My God! Woy, ban m ale pi lwen pou m di. Se pa tout mizè ki kouvri w, se dyab ki fè sa. Woy, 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 woy. Èske m pa gen yon moun k ap tande m la? Ban m ale pi lwen pou m di w. Se pa tout pwoblèm ke w rankontre sou vi w, se yon demon, dyab manman, dyab papa, dyab rasyal. Kite yo an repo. Gen de soufrans ou ye ladan l, Bondye konplis. Ou potko tande levanjil sa petèt. Gen de soufrans w ap soufri. Gen bagay ou ap travèse, ou prepare pou w pa nan soufrans sa. Wouch, my God. Ou prepare pou w pa t pase nan wout sa. Ou edike, ou al lekòl, ou travay, ou gen enèji, ou gen kapasite. Men w gade w wè moun ki pi mal pase w ap byen viv. Ayayay. Gen bagay ou ladann se Bondye menm ki konplis. An dòt tèm, gen soufrans, se Bondye k planifye l. Woy, ou pa t konn levanjil sa. Gen moun k ap di, men, kòman Bondye ka planifye soufrans? Paske Dieu est un Dieu d'amour. Se yon Dye sansib. M pral di w yon bagay. Gen moun avan Bondye pou l leve l, li oblije l pase l nan moulen. Li oblije l pase l nan fòmasyon. Gen moun avan Bondye leve l, li oblije l pase l nan moul. Li oblije pase l nan paswa. Paske gen moun li fèt tou wòklò, gen moun ki fèt tou gwo nèg, ras manman l, ras papa l, fò Bondye foubi l avan l delivre l. Èske w la avè m legliz la? E gen moun Bondye dakò l soufri menm paske gen twòp bouch ki te lave sou li, gen twòp bouch ki te pale sou li, fò l soufri pou èlmi an ka wè se Letènèl. Ban m ale rapid pou m di w. Kounye a m ba w, m ba w eksplikasyon. M pral ba w sa Labib di. Atravè Labib, gon madanm yo rele Àn ki steril. Sterilite vle di pa ka fè pitit. E sa k pi mal la nan istwa a, yo rakonte manmzèl gen yon matlòt ki anfas li, matlòt la, li fè pitit. Men Àn, sèvant Bondye, li pa ka fè pitit. Ou wè sa m sot di w la? Sa ka rive w wè w legliz la la. Moun ou wè t sou gaye pay ki pa sou Bondye a, epi ou wè se li k ap jwenn travay sou travay. Epi moun ou menm, ou menm ki sou Bondye, ki jèn, vèy de nwi, 6 pou 6, w a sezi w wè lavi pa w pi difisil pase l. E sa k fè si w pa konn nati soufrans ou, w ap kouri kite Bondye. Manman Milèt la, zantray li beni. Men Àn ki se sèvant Bondye, li pa ka fè pitit. Lè m al li tèks la, la Bible nous fait savoir que c'est Dieu qui a rendu Anne stérile. Ban m di l an bon kreyòl. Se Bondye menm ki mete Àn steril, ki fè l pa ka fè pitit pou glwa l. Kounye a la ou menm, si e ou menm ou ta joure Bondye. M pral pran yon dezyèm egzanp. Gen yon nonm yo rele Jòb, ki gen sèt pitit. Li gen byen l, gen tout afè l. Jòb ap byen mennen. Labib di nan yon moman, Satan wè Jezi nan reyinyon avèk lèzanj, epi Jòb, Satan fifile kò l, l al nan reyinyon an. Epi l al kot, l al kot Jezi. Li di Jezi li ta renmen atake Jòb, paske Jòb twò byen sou latè. Jezi bay Satan lòd pou l atake Jòb. Jòb pèdi tout sèt pitit li yo nan yon sèl jou. Pa bliye m di w gen soufrans se nan Bondye li sòti. Lè Satan wè Jòb pa renonse non Bondye, li tounen kot Bondye ankò. Li di Bondye, menm si misye pèdi pitit, men depi lòm nan gen byen l ka manje, gen bagay li pap janm di. Epi Jezi di, Jezi di Satan, ou mèt al pran tout sa l posede. Li pran tout sa l posede. Li retounen ankò. Li di Jezi, depi w wè nèg la gen sante, l alèz. Jezi di, ale, frape kò a, men m pa ba w pouvwa sou nanm nan. Li tounen l frape misye. Jòb gen bouton maleng leve sou kò l. Li pa ka sipòte. Jòb pa renye non Bondye. Madan Jòb ap pale anpil. Epi Jòb sèlman di yon pawòl ki fò. Bondye bay, Bondye pran. Ke non Bondye beni. Mentnan, mè byeneme, lè w fin konn nati soufrans ou, lè w konn kisa k fè w mete w la, paske gen moun k ap priye pou yon pwoblèm. Se pa delivre ou pa ta delivre non, paske se ou k pwòp ènmi tèt ou. Dèfwa se ou k pwòp dyab tèt ou, ou pa konn sa. W ap priye pou Letènèl pete fyèl baka yo, pandansetan baka a se ou. Ou pwòp baka pa w ke w pa konnen. Men kòman ou ka pwòp baka pa w? Gen de liy depi w pa kenbe l nan Bondye, ou vin tounen yon demon pou pwòp tèt ou. Lè w legliz la la epi kou nan kòd kase, pa konn sa l rele? Kòd kase epi ou ranpli pase kisa? Aprè kòd kase lè w nan lari a ou nan tout kwen. Ou jèn fanm ou kouche a Jan ou kouche a Jak. Ou kouche a Jacqueline. Men byeneme, jan w kòmanse a, m pral priye avè w rapid, se pa konsa w ap fini. Orijin ou pa ka kondane w. Ban m redi l ankò. Pastè Cadet, orijin ou pa ka kondane w. Kote w soti pa ka kondane w. Si orijin ou te ka kondane w, ou pa t ap la. Ah, ban m pran l sou tèt mwen. Si orijin te konn kondane moun, jodi a, m gon popilarite. M konn tout moun ki la konn sa rele popilarite. M gon popilarite ki tèlman enòm, lè m Etazini, gen fason m pa menm ka mache. M pè kò m, paske tout moun konnen m, tout kote m rive, moun ap rele m, moun ap salye m. Pandansetan, m fèt, m gon orijin ki vrèman di. Manman m fè 7 pitit, nan 7 pitit la, sèl mwen ki Etazini. M se dènye gason. M se senkyèm pitit, dènye gason. Si te gen espwa, pa t gen espwa sou, yo pa t ap gen espwa sou mwen. M se dènye moun ki pou ta gen espwa. Wouch. E sou chans ke m te ye. Men lefètke pou lòm se te chans, men pou Dye se te gras. Alelouya. Men byeneme, nan 7 pitit manman m fè a, manman m se yon ansyen madan Sara. Jodi a si moun gade m yo wè m tankou milyonè. Gen de moun si l mande m yon kòb m pa ba li l, l a panse se mechan m mechan. Paske pou li m gen lajan. Paske m tout kote, m tout nan tout televizyon, tout platfòm, eksetera. Men gon lè, gon epòk, gon moman, gon ane, gon sezon. Bon, m fini rapid. M raple m gon moman nan vi m. Pandan m ap viv ann Ayiti, epi bagay la di pou mwen, manman m se yon ansyen madan Sara. Madan Sara se moun k ap moute mòn, tèt machin kanntè pral vann nan mache Senmak, nan mache Pwosonde, nan mache Gonayiv. Manman m konn tout mache. Papa m se yon ansyen òlòje. Òlòje, m konn Ayisyen konn sa sa vle di òlòje. Moun k ap ranje mont, k ap met bwaslè nan mont, k ap met pil nan mont. Epi m rive yon moman nan vi m, bagay la tèlman difisil, menm manje m pa ka manje. Gon moman, se a dizè diswa papa m rantre, e a dizè diswa a, se lè sa a pou y al mete manje kuit nan dife. Lè l fè minwi m fin dòmi, se lè sa a pou y ap leve m nan kabann, pou y ap di m manje a pare. Lapè Bondye avè w legliz la. M vin di yon moun k ap tande m laswè a, pa dekouraje pou jan lavi w kòmanse. Paske kote w ye la, w gon destine sou lavi w. Avan w mouri, sa w pou ye a, w ap sa kanmenm. Avan w mouri, sa w pou ye a, w ap sa kanmenm. E m santi pou m di yon moun k ap tande m la, lè lè a rive, pa gen anyen k ap ka bare w. Lè lè a rive, pa gen anyen k ap ka bare w. Lè lè a rive, menm si manman w kanpe, Bondye ap pase. Menm si papa w kanpe, Bondye ap pase. Menm si zanmi kanpe, Bondye ap pase. Leve men w kriye ja! sonje mesye. Alelouya. A minwi, se lè sa y ap leve m nan kabann pou yo ban m manje. M sonje m pa janm bliye sa. Gon lè gon kizin ki te lakay mwen. Pandan papa m vini lèswa l ap fè, li bay fè manje. Gon kouzin k ap fè manje a. Pandan l nan kizin nan, l ap fè yon ti diri a chou. Sa yo rele aleken an. Apre Bondye avè w legliz la. Pandan l ap fè diri a chou a, gon grenn blòk ki koke anlè a. Blòk la kraze. Epi l al tonbe nan recho a. Recho diri a. M pa janm bliye sa jou swa sa. Malgre diri a gen wòch. M manje l kanmenm. Paske se li k te gen aswè a. Lapè Bondye avè w. Gen moman m konn ap jene, se pa jèn m ta fè. Se pa lapriyè m ta lapriyè, men m vin gon nesesite. M oblije priye san fòs, san bezwen. M oblije jene san bezwen. Paske gon moman nan vi w lè w pa gen pèsòn, se Bondye w genyen. Ou oblije kenbe Bondye. Lapè Bondye avè w. M ap di yon jèn fanm, yon jèn gason k ap tande m la. Aswè a, chak moun k ap tande m la, Letènèl gon pwojè li fè sou lavi w. Menm si dyab la move, l ap reyalize. Menm si dyab la kontan, l ap reyalize. Menm si dyab la fache. Mesye, sa k ta di sa? David pa nan reyinyon an. Lè fèt la kòmanse, men yo voye chache David. Paske gen bagay ki kòmanse san ou. Li pa ka fini pran ou. Prepare w, m pral lapriyè. Ban m di w sa sèlman. M raple m lè pou m rantre Etazini. M te nan yon gwoup mizik paske m konn chante. M te konn chante. Epi, yon gwoup ke m fòme avèk yon gwoup zanmi. Epi n ap chante. Nèg yo rive yon moman, òm de Dye, yo pral anbasad amerikèn. Nèg yo fè yon lis. Yo pa mete m nan lis la. Malgre se mwen t fòme gwoup la avè yo. Yo pa mete m nan lis anbasad la. Plis de 15 nèg pral anbasad amerikèn. Yo pa mete m nan lis la. Y ap planifye pou y al anbasad, m pa menm konn si gon pwogram anbasad ki egziste, vwa pou yo ta mete m nan lis la. E m gon zanmi m anndan gwoup la, se best friend mwen misye ye, aktyèlman l pral marye, mwen t parenn maryaj li. Epi l vin jwenn mwen, li di m, zanmi m vin di m, ban m di w yon bagay, m di sa k genyen? Li di m konsa, gade non, gwoup la pral anbasad amerikèn, m santi antanke zanmi m pa ka kenbe bagay la ankò, m oblije di w li. Men tanpri pa di si se mwen k di w li. M di zanmi an pa gen pwoblèm, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m p ap lage w nan lari. Epi m kenbe sekrè a. Lè prezidan gwoup la konnen m ap konnen kanmenm, li pa ka kenbe tou. Nan mèkredi li rele m, li di m sa. Li di m konsa, nou fè lis la deja, men malerezman nou pa gentan jwenn chans pou n mete w ladan l. Men pa okipe w, pa bay tèt ou pwoblèm. Gon dezyèm tou. Nan dezyèm tou a, n ap fè aranjman, w ap tèt de lis. Lapè Bondye avè w legliz la. E sa k fè m vin di yon moun k ap tande m la aswè a, gen bagay ou wè yo pa site non ladan l, se paske plan Bondye pa ladan l. Èske w la avè m legliz la? Gen bagay ou wè yo pa mete w pa kriye. E pa tout bagay yo pa site non ladan l pou w kriye. Paske gen bagay yo pa met non ladan l, plan Bondye pa ladan l. Gen wout Bondye ap trase, se pa wout lòm l ap trase. Paske gen bagay ki fèt nan vi w, si se lòm ki fè l, ou p ap ka temwaye, yo pral repwoche w. Men lè se Bondye k leve w. Nèg yo pa mete m nan lis la. Lè m wè nèg yo pa mete m nan lis la, epi zanmi an vin di m pawòl la, m al kot nèg yo, m di, mesye, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, paske mwen menm, m gon destine trase depi lè m te nan vant manman m. Alelouya, Etazini, depi l te nan plan an, m ap. konnen l kanmenm. Lapè avè w paske à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Ay, m santi pou m di yon moun k ap tande m la, ou pral lwen tande. Kote w ye a, se pa la w ap rive. Ou pral lwen tande. Soufri avèk diyite. Soufri avèk kouraj. Soufri avèk fidelite. Alelouya. Bon, mwen ale rapid. Pandan nèg yo pa mete m nan lis la. Epi samdi rive, nèg yo pral anbasad amerikèn. Prezidan gwoup la rele m, li di m, yo te rele m ti pastè depi m timoun bò lakay mwen. E ti pastè yo rele m nan ti plas Kazo Dèlma 33. Epi nèg yo rele m, yo di m konsa, lefètke gwoup la pral anbasad amerikèn nan samdi, lefètke se wout ti pastè a, nou ta renmen se ou k vin priye avè nou nan yon vèy de nwi n ap fè. M ta renmen w konprann sa byen, mè byeneme. Lis anbasad la fèt, mwen t fonde gwoup la, m pa ladann, men yo ka envite m nan priyè a. M beni non Bondye paske yo envite m nan pi bon bagay la. Èske w la avè m legliz la? Ah, si se te ou, ou ta boude, ou ta fache, ou ta di ki derespektan sa. Nou fin fè lis nou, nou pa mete m, epi moun ap vin envite m priye. E vre? Fò w entèlijan, papa. M di, mesye, pa gen pwoblèm, m pral priye avè nou, paske lapriyè va ba nou repo. Lapriyè chanje tout bagay. Hey, pandan m pral fini, gade yon moun ba l lanmen, di moun k ap lapriyè pa ka pèdi batay. Moun k ap lapriyè pa ka pèdi batay. Chache yon dezyèm moun, di l sa. Di moun k ap lapriyè pa ka pèdi batay. Moun k ap lapriyè pa ka pèdi batay. Moun k ap lapriyè pa ka pèdi batay. Ou ka soufri, men w pa ka pèdi batay. Ou ka kriye, men w pa ka pèdi batay. Ou ka fè jounen san manje, men ou pa ka pèdi. Epi nèg yo rele m, m di mesye pa gen pwoblèm, m pral priye avè nou. M al kot manman m, m di manman, m pral nan yon priyè laswè a espesyal. M pa di l poukisa, paske manman se moun ki gen kè sansib. Si m al ba l istwa, l pral pale anpil. Paske gon wout Bondye ap fè avè w, li pa mande w pou w eksplike. Li pa mande w pou w vin bay bi priyè. Ou renmen bay bi priyè twòp. La pa Bondye avè w legliz la. Gen bagay Bondye ap fè se ou menm e Bondye. Èske w la avè m? Epi m pran Bib mwen a Chant d'Espérance mwen. M al nan lapriyè. Epi nan samdi maten, m dòmi ak mesye yo. Nèg yo leve y al anbasad. Yo kenbe paspò tout nèg. Yo di yo, yo pral pran l nan DHL. Nan epòk sa, depi w al anbasad amerikèn, yo pran paspò, sa vle di viza w asire. Nèg yo kòmanse ap debouche chanpay. Y ap bwè chanpay, kè yo kontan, paske yo pral moute avyon. M santi pou m di yon moun k ap tande m aswè a, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Nan mwens ke 2 semèn, yo rele mesye yo al DHL. Lè yo rive DHL, yo ba yo paspò yo. Lè yo ouvè paspò a, pa gen viza nan paspò. Yo di mesye yo nou pa kalifye paske atestasyon bankè nou pa bon. Lapè Bondye avè w. Epi mwen menm m rete la m ap lapriyè paske wout pa m nan trase deja. Lapè Bondye avè w. Epi 1 an, 2 zan pral, sa k pral fè 2 zan anplis. Epi Letènèl pral pete yon pòt. M al anbasad ameriken, m pati avèk rezidans. Alelouya! Ay, pandan m ap pale avè w la, m sou wout pou m citizen ameriken. Lapè Bondye avè w legliz la. M rete 2 mwa pou m gen paspò èg la nan men m. Èske w ap tande sa m ap di w la la? Sa pou w ye a, dyab pa ka bare w. Sa pou w ye a, baka pa ka anpeche w. Sa pou w ye a, demon pa ka anpeche w. Jan w kòmanse a, se pa konsa w ap fini. Ou ka wè w nan Sendomeng, ou pa ka manje, men rete nan Bondye, tande. Paske Bondye gen yon plan pou lavi w. Bondye gen yon plan sou lavi w. E plan sa Bondye genyen an, dyab p ap ka bare w. Baka p ap ka bare w. Leve men w kriye. Pandan m ap pale avè w la, la, tout ann Ayiti. Tout nèg yo t al anbasad la, tout ann Ayiti. Sèl best friend mwen an te vin di m pawòl la, sèl li k Etazini. Yo tout Ayiti. Tout ann Ayiti. M rive Etazini, m fè eksplwa. M ap dòmi nan kay mortgage free. M gen nenpòt twa, kat machin nan pakin lakay mwen. M sonje yon epòk m pa t ka peye kamyonèt. Pandan m ap pale avè w la, se avyon t kamyonèt pou mwen. M moute avyon chak mwa. Nan yon wikenn, m ap pran twa avyon. Yon wikenn, wi. M ap pran twa avyon. M al kote m vle. Tout peyi prè pou mwen. Pa bliye m te di w gon epòk m pa t ka manje nan vi m. Se pen a switi m te konn manje. Si gen Ayisyen t sonje sa k te switi a. Ah, kòm ou pa Ayisyen ou menm, e gran fanm ou te ye. E Petyonvil ou te rete. Ah, mwen m nan Latib Laskazo m te ye. Switi. Ou mete yon galon dlo, li dous. Paske gade, Bondye konn leve moun wi papa. Ha! E mwen t pou di w kote m sòti papa. E se mwen t pou di w kote m ye la. E se gen de nèg m wè m ap chita avè yo, m mande èske se mwen. Gen nèg m wè m wè k ap chita devan m pou tande levanjil m ap preche, m mande èske se mwen. Gen nèg m wè k ap rele m pou levanjil, m mande èske se mwen. Leve men w piti. Leve men w. Aswè a, m pral deklare sou lavi w. Kèlkeswa kote destine w te bloke, m pral debloke l o non de Jezi. Ah, mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Alelouya. Alelouya. Apati de aswè a, alelouya, lefètke m se sèvitè Bondye, alelouya, lesyèl pa janm ban m manti. Aprè pasaj mwen aswè a, se pou destine w derape o non de Jezi. Se pou destine w derape. Alelouya. O non de Jezi. Ah! Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. M deklare sou lavi w, sa Dominiken pare nan peyi sa, se pou w ye l o non de Jezi.